Bonjou, kòman nou ye, nou anfòm? E moun k ap pale an se Carel. Mwen pote ti enfòmasyon sa pou nou, se yon fason si nou gen fanmi nou, e zanmi nou k ap vwayaje nan jou sa yo pa Sendomeng, e pou nou fè l tande odyo a. Se sa k fè m idantifye m ladan l, se yon fason pou n ka wè moun k ap bay enfòmasyon an se yon enfòmasyon ki vrè. E m pa plase pou m ap voye monte bay manti sou yon seri de bagay. Donk, gen yon bagay ki pase le 16 e Sendomeng, m te fè silans sou li. Men l tounen repete ankò yè swa 18 lan. Le 16, mwen te gen e pasaje ki t ap vwayaje sòti Ayiti pou antre Sendomeng, Sendomeng pou vin Brezil. Men se moun, se yon moun, se yon grenn moun e mwen te genyen nan vòl Avianca, donk ki pa vwayaje. Men m te gentan gen presantiman sa, paske m gen 5 moun ki pa vwayaje nan mwa sa la, nan mwa novanm nan sèlman, e youn dè lòt. San motif, yo bloke moun yo Sendomeng. Swa ke yo di yo mwatye nan vòl la cancel, trèch pou sòti Kolonbi pou antre Brezil nan cancel, fòk li remake tikè. Yo vire moun nan jiskaske lè an rive sou li, e li pa vwayaje. Mwen gen yon lòt ankò. Sa k pi fè m mal la, se paske moun sa yo mwen konnen ke se moun ki gen bon rezidans, paske se mwen ki te vann yo tikè pou te antre Ayiti. Gen youn ki t ale nan vòl 14 mwen an, k al fè vakans, k al wè fanmi li Ayiti. Li t ap tounen pa Sendomeng. Moun sa yo pèdi vòl, m pa ka konprann, m di kyèt, sa k ap pase konsa? Chak moun pou vwayaje, moun nan gen tout bagay li, li pèdi vòl Sendomeng. Sa l ye, yo tèlman ap make nou di sou kesyon de fo dokiman. Ke ou gen bon rezidans, ke ou gen ti kat bann san karaktè yo ap vann nan, w ap cho Sendomeng. Ebyen, le 16 lan, yo arete yon pasajè m, yon pasajè m ki gen bon rezidans, moun mwen konnen ki te Brezil deja, moun sa se mwen menm ankò ki te vann li tikè lè l t ap rantre Brezil. Li te antre pa Giyàn Anglèz an 2018 ou 19. Ok, moun sa gen bon rezidans, pandan peryòd pandemi an bagay yo pa t bon pou li, li tounen Ayiti, epi l t ap retounen le 16 lan la. Yo di l wi, figi l pa sanble avèk sa k nan rezidans lan. Poutan se rezidans mesye an. Ok, yo di l pa sanble avè l, yo minote l, yo arete l, al boure l nan prizon. Sou pretèks gen anpil Ayisyen yo kenbe a fo rezidans Meksik nan moman yo, yo kite afè fo rezidans y ap fè pou vin Brezil lan, yo tonbe pou Meksik kounye a la. Si w gen yon moun ou ta tande yon sansal ap di l ke l ka vann li bagay pou l al Meksik, manti, y ap arete w Sendomeng. M gen yon lòt kliyan ankò ki t ap vwayaje nan menm vòl 16 lan, ki te depòte, ki te Chili, ki gen bon rezidans Chili, li pa anbake ankò. Sendomeng p ap ba w pase menm, m pa konn ki moun pou ta ye, fòk se yon moun ki ta vivan anpil, ou te gen so ke w sòti Brezil, ou antre Ayiti, ou gen tout dokiman, ou pale pòtigè, pou ta defann ou. Sinon, w ap chofe. E si nou gen yon moun yo te depòte ki dezespere anba a, ki vle pase pa Sendomeng, pa kite l al met viza dominiken, 500 dola ameriken, pou l al depanse lajan epi pou y al imilye l èpòt Sendomeng lan. Yo p ap kite w anbake. Yè swa 18 lan ankò mwen gen yon moun, yon dam, dam nan te malad, mwen menm ki vann dam sa tikè an mwa jwen pou l tounen Ayiti. Lè m di l ke poko gen vòl pou Ayiti, li pa vle tande m, li di l ap met viza dominiken, m di Sendomeng lan pa tèlman anfòm aktyèlman la. Li met viza an emèjennsi la avan yè l jwenn viza pou l antre. Yè swa ankò yo arete dam nan. Men fanmi n ki leve m la depi 3 zè di maten, yo arete dam nan, yo minote dam nan, ok, al boure l nan prizon, di ke dokiman l pa bon. Pandansetan, dam nan se mwen menm, dam sa te isi depi an 2013, Brezil. Mwen ki vann li tikè pou l tounen Ayiti, li te vrèman malad. Vant li te men wotè, li pa t gen moun pou pran swen l isit, li tounen l al jwenn fanmi l. Ebyen, li tounen pa Sendomeng, paske pa gen vòl, yo arete l. Ou wè nan ki nivo lè w pa serye y ap lage nou, nou menm Ayisyen. N ap di mèsi avèk kò gang sa yo ki t ap vann fo dokiman, fo rezidans, fo viza. Kounye a yo bloke nou tout kote. M gen plizyè moun la k al fè vakans, k al wè fanmi yo, k al nan lanmò paran yo ki bloke la Ayiti, k ap pèdi travay yo, k ap kriye la, yo pa konn kisa pou yo fè. E tout demach ke mwen menm Carel n ap fè pou n jwenn vòl, li pa fasil. Ou konn sa k pi tris la? Se lè ke yo pa reponn ou, e yo pa vle reponn avèk demann ou an, yo ba w men ki motif ki fè yo pa vle al Ayiti. Motif ke dokiman, fo dokiman, yo kritike nou de tout lòt bagay. Sa se yon wont. Sa parèt sal anpil. Pou tout moun konnen ke Ayisyen pa vwayaje a renke fo dokiman. Kounye a ou oblije ap chache tout sòt de koulwa pou defann tèt ou, pou fè konnen ke ou pa sesi, ou pa sela. Men n ap pran wont lan, n ap pran l nèt. E li p ap fasil ankò ditou pou pyès konpayi tounen opere Ayiti ankò. E si y ap tounen, yo ka kòmanse yon semèn, 2 semèn, yo kanpe. Paske bagay fo viza, fo rezidans la fè anpil enpak sou nou menm Ayisyen. M fè odyo sa pou alète moun ki depòte yo pou yo pa al fè sakrifis, met viza dominiken, achte tikè tèt nèg, paske tikè Sendomeng yo tèlman chè nan Avianca sa, Latam pa fè Sendomeng nan moman la prèske. Ou prèske pa ka jwenn vòl Latam jan l te konn ye regilyèman ane pase. Ok. Tikè sa yo tèlman chè epi pou al met yon viza epi se prizon pou al pran ankò. E se yon bon avoka k pou lage w. Èske nou tande? Èske nou wè nan ki sitiyasyon ke nou ye la nou menm Ayisyen k Brezil? Donk, mezanmi se tout ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. E m gon videyo pou m fè. Sa k fè m pa fè videyo a, bagay la tèlman fè m mal, m pa ka kite, se lè m gen tan disponib pou m fè videyo, m eksplike yon seri de bagay. Men m ap fè videyo a kanmenm. Pou m poste l sou rezo sosyo pou tout moun wè ke kiyès k ap pale a, enfòmasyon ke m pote yo, se pa mansonj yo ye. Si w gen moun ki pral pase Sendomeng, di l prepare l sikolojikman, se yon chans li pral pran, fò l tou pare lajan l pou l peye avoka paske li gen 80 pousan chans al nan prizon.